kòmsi m rive. Ann ale. Ayay, pwoblèm pap fini. Nial pral vin met frè l la. Li pral kreye pwoblèm la mwen. Anfen, l ap resi konn jòj ak tout jòjèt pa frè l sa. Banm gade mwen non, banm gade mwen. Alo cheri, kòman w ye la? Kòman w pase jounen an? Bon, mwen konn ou pa sa m pa janm wè w. Kote w ye konsa? Ah, ou tou pase dèyè frè w la? Ah, ok, ok. Men ki bò w ye la kounye a la? Tèt chaje, anben degaje w pou wè si w a rive. Li fè lè pou ta antre deja. Epi ok, m ap tann ou. Dakò, m p ap kenbe w twòp. Dakò, m ap tann ou. Antouka, men pral dèyè frè l la la, pou l vin mete nan ti bout kay la la. Mwen ban m kontwòl nan tout sa m ap fè. Antouka, m ap pare pou li tou wi. Se kounye a l ap vin fè bouch li nan sa pou al gade. Ann tann li. Daniela. Daniela mwen lè ap parèt la, mwen nan anbouteyaj. Mezanmi, nou rive, men nou pran anpil tan wi. Nou pran anpil tan paske ou konnen nou te konn. Pa fèmen pòt la freo. Ou fèmen mwen tanpri freo. Jan toujou nan travay la la, epi nou pran nou plis, epi. Wa chita, chita. Bon, ou fatige. Nou te depoze madanm. Mwen rive èpòt la an reta. Mwen rive lontan. Nenpòt 3 Chita non, cheri. Nenpòt 3 zan. Bon chèz tou, hein. Nenpòt cheri. Ay! Kòman nou ye? Kòman nou ye? M kontan wi. Se madanm nan freo. Wi cheri. Mwen plezi kòm ou te konn wè w deja. E ti Ben. Wi. Mwen pati la ou kot Ben. Ah bon, ou konnen. N ap fè efò. M te pi gwo wi, bèlsè. Se vre. Wi, ou konnen pwoblèm. Aprè sa, kòman vwayaj la te ye menm? Bon, avèk Jezi, bon, m kapab di m fè yon bon vwayaj. Ou konprann? Men sof ke anpil fatig, e ou konnen m pa t abitye. M pa t abitye. Bon. Bagay sa, ineksplikab. E kòmsi m wè bèlsè, lè w anlè a, m te toujou konn tande gen moun ap di, Moun, tout moun prèske te konn ap di syèl la anlè. Se kòmsi lè m sou avyon an, m wè syèl la anba, epi mwen menm m anlè. Yon bagay sa m pa ka konprann li. Aprè sa, nan bagay sa yo, sèl Bondye sèlman ki ka ba w lavi, wi. Wi, sèl Bondye. Sèl Bondye. Sèlman, m fatige, e lè m te rive èpòt la, m fè plis ke 5 èdtan m t ap tann Bolivar. Frè mwen, m wè l pa t janm vini, m te enpasyan, ou konnen m fatige. Aprè yon ti tan, m te wè li vini. Bon, m byen kontan. Ou konnen, anbouteyaj ki koz sa. Wi. Mwen peyi a bèl anpil, bèl peyi. Wi, peyi a bèl, jan w wè l bèl la, frè mwen, e konsa tou li pa fasil. Ah bon. Ou konnen peyi blan pa janm fasil pou etranje. Wi, se konsa l ye, se konsa. Se chache nou vin chache, donk nou reziye nou. Wi, Bolivar. Wi, la, anpil tan nou pa janm wè. Bon, sa fè lontan, bon. Byen ke youn t ap panse ak lòt. Ou konprann, men nou pa t kapab wè, men jodi a la kanmenm. Nou wè kanmenm. Ah wi, gras a Dye. Ou konprann? Gras a Dye. Malgre pwoblèm, difikilte, ou vini kanmenm. Bon, cheri, e fòm nan? Mwen, wi, mwen fò la. Misye se youn nan moun ki trè respekte moun, trè dosil, trè janti, epi misye pa neglije tou. Epi misye konn sa k rele w. Viv an fanmi. Yeah. Nou kontan sa. Ou konprann? Wi. Misye konn tout ti bagay sa yo. Gen kèk bagay li konnen yo deja depi lakay li. Ou konprann? Ok. Men konbyen timoun ou genyen? Ah bèlsè, mwen gen pitit wi. M gen madanm mwen Ayiti, bon m pati m kite l, byen okontrè lè m ap vin isi a l kriye anpil, li vrèman chagren. Li vrèman chagren, m gen 2 timoun ansanm avèk li, bon m pa ta vle pati paske lè w pati ou kite yon fanmi dèyè, mèt dous anpil tristès, anpil chagren, bon finalkont m deside m pou m kapab sòti kite peyi Ayiti pou m al chache lavi, bon, m di se pa lavi, pou m al chache mwayen ekonomik paske nou deja gen lavi, ou konprann, sof madanm nan pa t aksèpte, l ap kriye men pa gen lechwa paske lè w pati ou kite Ayiti, ou kite l pou plizyè rezon, konprann, ou kapab mouri, gen yon pwoblèm ensekirite dèyè a, lavi a chè, tout bagay yo tèt nèg, bon, m deside m, Bondye ouvè pòt la pou mwen, m vin isit paske m konnen ke m gen gran frè m. E ki te deja vin isit, ki konn sistèm peyi a, m kwè ke l ap akonpanye m, ou konprann, pou m kapab reyisi demen si Dye ve. Paske m pati, m kite peyi m, m gen objektif se sa. Ou konprann, m gen yon objektif ke pou m kapab vini isit pou m travay, aprè sa pou m kapab rantre fanmi an. E si esansyèl tou, dèyè a ta vin chanje, pou m kapab retounen m al viv ansanm avèk fanmi m, paske lè w pati w kite fanmi an dèyè, sa se yon bagay ki trè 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 difisil. Anpil doulè mwen menm tou m ap soufri e li menm l ap soufri. Bon. Ban m rele l. Ban m rele l pou m wè kote l ye la. Se la GPS la ban m. Ban m rele l. Alo, kòman w ye? Ou anfòm? Cheri, GPS la di mwen rive, men m pa jwenn kay la non. M kanpe anfas yon nimewo 78. Wi. An, yon kay jòn. Wi, m anfas yon kay jòn. Epi m mèt antre. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap vini. Dakò cheri. M sou wout kounya la. Dakò. Bon, sista m pa kache de di w yè swa l pa dòmi. Ou konprann? E l vrèman tris. M pa konnen si gen mwayen la pou m te kapab kominike ansanm avèk li. Non, pa gen pwoblèm non. Telefòn ou pa gen chaj ou di mwen. Telefòn nan dichaj. Ebyen, w ap chaje li apre sa. Ah, ok, ok, sè. M ap mete kòb wifi la pou ou. M byen kontan ke nou resevwa m an byen. M di Bondye mèsi. Dayè, jan frè m Bolivar di, ke m s on moun, m trè saj, ou konprann, m pa gen pwoblèm. Dayè m kwè aprè Bondye nan syèl la, se nou menm mwen genyen, m kwè n ap sipòte m. Ou konprann? Men ok sister. Bon, an palan de sa menm, kòman fanmi an ye dèyè a la? Yo pa pli mal frè m, yo pa pli mal. E Jonathan di m ou te rele l, pa vre? Wi, m te rele l. Li te di m sa, wi. Li te di m sa. Aprè sa, gen moun ki t ap mande m nimewo w. Ou konnen, m pa t bay nimewo a. Ou konprann? Pou evite, pa egzanp, gen de moun ou gen dwa bay yon nimewo, ou gen dwa ap fè de bagay ki pa sa, e sa k fè m pa tèlman bay moun nimewo. Ou konprann? Sa w fè a byen, paske gen a pafwa moun nan konn pran nimewo telefòn ou pou l rele w tout jounen, tout nwit. E isit, ou peye bil. Wi. Ah, ou konprann? Eskize m wi, se pa gen douch banyè nou la. Oh, pa gen pwoblèm non, ou mèt aranje kò w wi. Ki bò l ye bò isi? Men wi, la, men chanm ou la. Al dezabiye w. Ok, ok. Fè yon ti repo, aprè sa, lè fini w a vin jwenn mwen pou m kapab ba w kòd wifi la, dakò? Ebyen ok sista, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Bonswa Kaline. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi, chita non. Kòman w ye menm? Mwen trè byen wi. Ou wè gras avèk GPS m rive wi la. M wè sa, m panse w pa t ap rive wi. Gras Bondye m rive, petèt se rezon entènèt. Sa fè lontan m ap tann ou, m panse w pa t ap vini ankò. Non, m rive, m pa jwenn kay la, lè m rive devan, m chèche, m chèche, aprè m vin jwenn nimewo a, jis m te jwenn kay la. Ebyen ok. Aprè sa, M vrèman kontan wè w, m wè chak jou w ap vin pli bèl. Mèsi. Lè m te wè w sou plas la, m te wè w, m t ap pale avè w sou plas la, ou te makiye, men kounye a m wè w pi bèl lè w pa makiye ke lè w makiye. Mèsi. Akonpaye m nan chanm nan cheri. Akonpaye m non silvouplè. Mete w cheri. Ok. Dakò, la rive la papa. Bon. A tout prensip kay la sa m pa pral. Ya, li konnen prensip yo, m te esplike l deja kòman bagay yo ye nan peyi a, paske l konnen a prensip, lè l kouche, lè l leve, fò l ranje kabann li kote l kouche, se pa ou menm ki pou vin fè li, epi kèk ti travay, e m te gentan esplike l sa deja. Bon, cheri w pa bezwen fatige w, m gentan pale avè l de sa deja, ou pa bezwen fatige w. Paske tout bagay yo l konnen yo, tout prensip yo, e misye gentan sou men l deja, depi Ayiti, misye te konn fè jan de travay sa yo, lave, pase, bon, alafen, tout bagay, menm manje misye konn fè, ou konprann? Misye p ap nwi, misye p ap ba w pwoblèm, ou konprann sa m di w la? N ap viv an fanmi, ou konprann? Se yon sèl fanmi an nou ye, nou sot yon sèl kote, ou konprann sa m di w? Bon, n ap viv an fanmi kanmenm. Epi n ap chache de mwayen pou n aranje nou. Ou konprann? An atandan ke, alò w konnen Bondye li menm ka fè tout bagay epi li ka tout sa k bon epi l ap fè. Ou konprann? Ou pa byen pale de sa. Tout jwèt se jwèt. Vwala, pi bo gason mache. Ah bon? Alò w konnen. Ou konnen pa nou bay blag. Non cheri. Non. Alò w konnen dènye rès lan. Dènye gout dlo a toujou. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Men ale non, ale, ale tire sou ou pou ka, ou menm pou ka manje ansanm avè sou. Ah bon, alò konnen nou pa gen pwoblèm. Men ok, ale non, ale. E militè m ye cheri, ou pa gen fatige. Non men ale, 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 ale benyen cheri. Dakò. Ale, m ap tann ou. Dakò. M ap tann ou pou manje avè m. Aprè sa fanmi w li? Wi tout anfòm wi bò kote paw. M byen wi. Ebyen ok ou pa bwè anyen? Pa vrèman. Pa vrèman. Yon lòt fwa. Non pa di m wap fè m wont nan eta parèy konsa, m gen chanpay, m gen byè, m gen. Menm si m pa swaf. Menm si w pa swaf, menm si yon ti dlo, pa di m pran pou ou. Ebyen ok, pou w pa di se yon bagay, fò m ka tanti. Ebyen ok, jis tann mwen la m pral dèyè l pou ou dakò? Dakò. Ebyen ok. Mesi. Kaline di m pral lave pou kont li gad bèl kay kale. Kaline nan mati a wi. Kaline pa ka pa gen moun kale. kay, li di m lave tout konsa. Kiyès moun ki peye kay la pou li? Kaline nan mas. Sa Kaline gen bèl mas konsa mesye? Li ta mete w alèz. Ou pa pale pou kò w? Non. Ala traka papa. Kounya la menm, kounya la menm pran frè l la lave frè l la, l ap di frè l la konn sesi l konn sela. Menm la pou mwen wi. Mwen l konnen la menm pran bouche nan sa k pa regade l la. Deyò a l ap pran malèt yon bon jou. M pa konn nan sa fanmi gason. A twò trèt pou mwen. Devan byen dèyè mal. Pa nan sa sa. Mwen ka fè tout bagay. E frè l ou pa defann li. E mwen tou. Yon bagay m ap panse. W ap panse epi? Non, yon bagay m ap panse, pa ou menm. Ah, ok, ok. Bon. E si m pa t vle fè w wont? Wi, m wè sa, wi. Li make nan je w. Non, non, non. Ou pa di an, se yon bagay ki fè m pa vle. Yon lòt jou lè m vini, m ap bwè avè w. Ok. Aprè sa, di m non, kòman fanmi yo ye, kòman paran yo ye. Yo anfòm wi, gras a Dye. Ak kiyès w ap viv isit la? Bon. Pou kò m ap viv. Pou kò w? Men ou travay? Non. M pa nan travay non, men m lekòl. Ok. Ok. Kot papa w, manmi w, fanmi w? Yo pa isi. Yo pa isi? Ok. E ou menm? Mwen menm? Ak kiyès w ap viv? M ap viv ansanm avèk yon sè m. Yon sè w? Mwen gen nenpòt 4 an, depi m te granmoun, nou pa ansanm ankò, mwen nan Ayiti, mwen menm m nan peyi etranje, nou pa viv ansanm. Depi jis nou te eseye bay vag, nou pa ansanm. Ou pa ansanm ansanm, ou pa ansanm avè l? Non. Ou pa t gentan gen pitit avè l? Non, m pa gen pitit. Bon, dakò. Men ou menm menm, kòman w viv? Ou pa gen okenn moun, ou pa gen mennaj, ou pa gen. Men kiyès ki pou peye kay ou, ou pou travay, kòman w fè menm? Sa se bagay pèsonèl, m p ap ka esplike w li, dakò? Mezanmi mwen, m kwè gen kèk bagay. Menm si w se zanmi m, nou pa tout vin pou m rakonte w. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Mwen vrèman kontan wè w tande. Ni mwen menm tou wi, m panse w pa t ap vin ankò. Bon m te di w m ap vini poutèt depi m te di w m ap vini e wi m genyen avèk mwen. Depi m di w m ap vini, m ap vini. E sa m wè wi. Se konsa m fonksyone. Malgre m te gen anpil difikilte chak machin mwen jwenn te vin chache m, te gen pwoblèm men m te deside vini m vini. Dakò. Aprè sa m kwè n ap toujou pale nan telefòn. Wi, n ap toujou pale si se pou pale. M swete yon lòt jou lè m vini, lè sa a m ap fè yon pasta avè w, m ap bwè. Ki bò la? Lakay ou. Bon. M byen kwè se premye moun mwen envite lakay mwen, m kwè se dènye l ap ye tou. Poukisa? Paske m pa renmen moun vin lakay mwen. Mezanmi, m ka renmen wè w, nou fè ti Zanmi an ka ret nan telefòn sèlman. Oh, nan telefòn. Bon, si w gen pwoblèm, si w malad, oubyen ou gen dwa gen pwoblèm m pa konnen, m pa tande w. Ou gentan konn kay mwen, lè m gen pwoblèm lè w ap vini. Ebyen, depi m pa wè w, m ap vin wè w, m ap pran telefòn. Dakò, m pa gen pwoblèm. Aprè sa, tout bagay ok? Wi. Dakò. Men, fòk ou degaje w e jis pa yon ti travay pou travay. Non, m pa bezwen travay. Sèlman lekòl ase? Wi. Ok. Kòm m wè l kòmanse ap ta. Non, m te gentan konnen w p ap rete. Poukisa w te gentan konnen? Ah, depi sou jan w chita, m te gentan konnen w p ap rete. Men premye fwa m vin wè w, bon, yon lòt lè, wè Premye fwa w vin, ou te dwe chita dwat tou. Lè m vin wè ankò, lè a m ap fè plis lè. E m ap vin pi bonè. Ebyen ok. Dakò? Pwochèn fwa. Lè m vini. Men, ou ka di m kilè pou m vini, m ap pran telefòn, m ap vin wè w, epi lè sa a, m ap kontakte sa. Ebyen ok. Lè m anvi gen vizit ankò m ap. Kòman lè w anvi gen vizit ankò? Ebyen ok. N ap pase sou sa. Dakò? Ou pa zanmi m vre? Ebyen ok. Men m vrèman felisite w wi, ou vrèman bèl. Mèsi. Ni ou menm tou. Ou gon bèl bote. Mèsi. Dakò. Wi, m pral ale wi, m p ap rete non. Se kòm ou di, m pral mete w deyò an pou al pran machin. Ah, ou gen twò fatige w non. Ou te te devan la, ou pral pran machin nan. Oh, bon vin lakay mwen, m di w m pral mete w. M pa vle twò deranje w, jis. Non, piske se mwen k di w m pral mete w deyò. Ou mete m nan pòt la non. Ou pa gen rive lwen non. Non, m p ap rive lwen non. Dakò. M te kontan wè w wi. Mwen osi. Ok. Ay, m fè yon foto la m voye bay madanm mwen. L ap wè m, m ap di l m rive. Ah, telefòn sa toujou ap ban m pwoblèm bagay sa. Pakèt, gade valè mesaj m gen. Eh, ti ga rele m, m p ap di l anyen. Nan. L ap kontan wè m. Ay, m fatige anpil. Mèsi Bondye, m rive la. Peyi a bèl. M sezi wè Bolivar wi. Gad gwòsè l mesye. Madanm nan yon bon moun li ye. Li byen akeyi m. Tout moun yo byen akeyi m. Bon, kounya la m pral rele madanm nan la pou m wè si m te ka jwenn li. M ta di l m rive. Pwoblèm nan sa wi. Telefòn nan ap sone san repons. Yo pa pran apèl la non. Ma retounen rele l pita. Ay. Bon, kounya la, Bondye fè m rive la nan peyi a, m pral degaje m pou m pale lang nan, degaje m pou m mete lang nan sou mwen, m chache travay, m kapab kòmanse travay, m kapab òganize m. Pita ma rele, talè ma rele madanm nan ankò. Bon, epa mesye a vin la menm nan je l pa ka gade l, gad on pwoblèm mesye. Piga e damou mesye sa gentan vin damou granm maten sa la. Bon, m ap pare pou li tou. Gad on pwoblèm pou mwen. M vrèman renmen l wi. Men m poko ka di l sa. M vrèman renmen l, tèlman m renmen l m fou pou li. Waw!